Fout fanm madaban. Manke fout ou kout fok. Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne, je suis Elia Dayel et RP. Ou menm ki new sou channel la, ou menm k ap gade m depi lontan ki poko abone, kisa w ap tann? Abone, pataje, like videyo a, konsa m ap pote plis videyo pou ou, pou fè kè w kontan. Kòm ou wè nan tit lan, li di How to look expensive, classic, chic on the budget. Se kòman ou kapab abiye kòmsi chè, klas, chic, san w pa depanse yon pakèt lajan. Ok? M konnen ke anpil fwa, moun panse pou abiye expensive, chic, classic, se kòmsi fò w ta mete brand name, like habit de marque. Men non. Ok? Kòman ou kapab pwosede pou fè bagay sa? Premyèman, ou dwe opte pou des habits de couleur neutre, couleur naturelle. Kòmsi ou kapab pòte yon total look blan, yon total look nwa, yon total look nude, blush, bleu ciel, kòmsi bagay ki sombre, ki natirèl, kòmsi bagay sa yo, yo toujou pote yon look ki expensive, yon look ki class, ok? Epi toujou repase vètman nou, repase vètman nou. Pa soti a rad nou san nou pa pase. Sa l toujou pote yon kote ki chic, ok? Epi, rete nan materyèl yo. Pa egzanp, gen materyèl ou mete ki parèt vrèman, vrèman chè. Pa egzanp, lè w mete an koton, len, ou mete an leather, ou mete cachemire, suède, tweed tou, tout sa yo, yo toujou pote yon kote ki expensive, yon kote ki chic, yon kote ki vrèman, vrèman, vrèman parèt klas, ok? Epi, an sa ki konsène avèk an makiyaj, pafwa gen makiyaj du jour epi gen makiyaj du soir, sa depan de ki kote w prale, ok, nan ki andwa sa ou pral fè, ok? Men toujou rete opte pou yon makiyaj natirèl e senp, ok? Nan sa ki a trè avèk wouj a lèv, wouj lan, ki se yon entanporèl, m panse tout moun ta dwe gen yon wouj a lèv wouj lakay yo. Paske sa se yon bagay li toujou pote yon kote ki klas, yon kote ki expensive. Wouj a lèv wouj lan, ok? Toujou penyen cheve nou. Menm si se yon chou n ap fè, kòmsi byen lise tèt lan, byen bwose li, byen bay li, pou n kapab toujou parèt klas, pou nou parèt chic. Paske yo toujou di sa e y ap di l ankò ke vizaj nou se paspò nou, ok? Toujou pran swen cheve nou. Pran swen cheve nou, ok? Mwen pa gen pwoblèm avèk moun ki pote zong long yo, ok? Epi ki mete koulè diferan, kòmsi m ta di bling bling, ok? M pa gen pwoblèm avèk li. Men, selon mwen menm, pou rete nan look kòmsi ki expensive, chic, natirèl, chic epi klasik lan, li opte pou pote de zong kout, ok? Zong kout lan, epi w ap mete de koulè natirèl, tankou ou te gen dwa fè yon French manicure, ou mete yon koulè gri, yon koulè kòmsi ki blush, nude, koulè pastel, kòmsi ti koulè, koulè sa yo ki sonb yo, ki vrèman, vrèman parèt chic, ki parèt expensive tou akote sa, ok? En ce qui concerne akseswa, li opte pou mete yon lunette de soleil. Nan nenpòt abiman, ou mete yon lunette de soleil, bon, yo di sa, gade yon gran fanm k ap pase. Paske lunette de soleil la, depi ou mete l, yo di, woy, li monte vit li. Sa nou konn sa an Ayiti, ok? Pòte des lunettes de soleil. Lunette de soleil la, l toujou pote yon ti touch kòmsi expensive. Ok? Pour les boucles d'oreilles, nou opte pou boucle d'oreille en perle. Kòmsi ou konn wè perle yo, ti gren yo, yo te la des années epi yo toujou la, toujou. Li toujou pote yon kote ki chic, yon kote ki expensive. Epi, ou kapab pote yon total jeu, li toujou pote kote expensive la tou, kote ki chic la, pou les boucles d'oreilles. Epi ou kapab pote yon kolye. Gen kolye ki gen diferan, nan menm perle lan, gen kolye ki gen diferan pati, kòmsi des étages. Li vrèman, vrèman, vrèman pote yon kote ki expensive. Pafwa tou, ou gen dwa pa ka achte yon, kòmsi yon sak expensive oubyen yon wòb expensive, but tou senpleman, ou kapab opte pou yon parfum, pa egzanp, Ou pote yon parfum ki expensive, san ke ou gen dwa kòmsi, lè m di expensive lan, parfum an pa vrèman chè, men li gen non an, ok? Ou kapab achte li, l ap pote yon kote ki chic, yon kote ki klas tou, ok? Ou gen dwa kòmsi pa abiye kòmsi two chè, men jis parfum an ki sou ou an fè kòmsi, ah, she got money. Epi, nan ki koz, nan sa, ou kapab abiye tou, ou mete yon foulard. M pa di ke pou n ale achte yon foulard ki vrèman chè, men pafwa foulard ki gen brand name yo, yo pa tèlman two chè pase sa. Ou kapab opte pou yon foulard, ou ka mete li nan valiz ou, ou ka mete li nan kou ou, sa depan nan diferant fason. Li vrèman pote yon look ki chic, yon look ki expensive, ok? Epi, m toujou wè sa tou, moun yo toujou pòte yon ceinture de marque, kòmsi pa egzanp, yo itilize anpil Gucci, Hermès, Ferragamo, but ou konnen nan tout look ou fè, li pa two chè. Senti sa yo, yo pa two chè, yo p ap tèlman twò kraze bidjè nou, ok? So, ou kapab opte pou yon ceinture de marque. M pa voye nou al achte tout bagay de marque, but senti ansanm avèk foulard lan, yo pa tèlman twò, ou konprann? Egzajere, so, nou kapab kòmsi, sa depan de kote men nou ka rive, nou kapab opte pou nou kapab kòmsi pòte yon sentiwon sa yo, ok? Nan toujou rete nan look expensive chic lan, n ap pale de soulye kounya. Nan ka soulye yo, ou konnen gen moun ki kòmsi sa depan de pwopòsyon kò moun nan, sa depan de jan moun nan santi l, gen moun ki santi yo pi byen lè yo pòte yon talon wayal, yon platfòm, gen moun ki santi yo byen nan ti ka talon, gen moun ki santi yo byen nan ti talon kare, m pa konnen jan yo rele yo a, gen moun se nan pla li santi l byen. Men, selon mwen menm, pou rete nan expensive chic klasik lan, non sèlman selon mwen menm, e selon anpil lòt moun ki nan pati mòd, ou kapab wè ke eskarpen an, sa ki ti pwent file a, ki se ti bouch long ti pwent file a, li menm li pote yon kote expensive, class and chic. Si ke ou bezwen expensive, yon kote expensive, class epi chic, li opte pou pote yon eskarpen. Sa se non li, ok? Epi sa ki konsène avèk vès tou, ou konnen pandan ke m t ap pale de tweed lan, ou kapab pòte yon vès an tweed, epi ou pòte yon vès an cuir tou, li pote yon koulè, li pote yon kote expensive, ok? Epi vès ki military vest lan, ki se camouflage lan, sa li toujou pote yon look expensive. Pa egzanp, m ap ban nou de egzanp pou m kapab retounen devan toujou. Ou kapab mete yon total look nude, li te gen dwa se yon tailleur oubyen yon wòb sa l ye a oubyen nwa tou. Epi ou mete yon zanno ki yon total an jeu ki fèt an perle, ok? An perle. Li vrèman pote yon look expensive, li pote yon look ki chic. M pa konn si nou wè sa m ap pale a, ok? Epi ou kapab opte pou yon pantalon jeans, yon t-shirt, tenue de ville. Yon t-shirt, epi ou mete yon foulard, epi sa depan, epi ou mete yon lunette de soleil, epi ou mete talon eskarpen an. Paske talon eskarpen an, li pote look chic la. Epi apre tou sa tou, te ka toujou abiye jan w vle, ou abiye kòmsi expensive, ou mete brand name anlè a, goch a dwat nan mitan, gon sèl bagay nan lavi an pou genyen, pou kapab toujou santi w byen tout kote w rive, se sa k rele konfidans lan, konfyans. Si w pa kwè nan tèt ou, ou pa renmen tèt ou, ou pa konn ki moun ou ye, pou kwè nan sa w ye, nan sa w ka fè, nenpòt kote w rive, se kòmsi se lave men siye atè. Ou kapab wè yon timoun k ap pilonnen w epi ou menm ou pa menm ka fè anyen ditou, ok? Premye sa pou nou fè se kwè nan tèt nou, se renmen tèt nou, kwè nan sa nou ka fè, bay tèt nou valè, bay tèt nou enpòtans, e pa mete moun avan nou, mete tèt nou avan tout bagay, ok? Epi mete Bondye nan lavi nou tou, e konsa pa gen pòt ki p ap ouvè pou nou, e pa gen kote nou p ap ka franchi. Se tout sa m te pote pou nou. À la prochaine.